Bonswa tout moun, se Youseline, an nou yonn aprann konn lòt. Ben, kòm toujou, m toujou fon ti chita pale ansanm ake nou, swa m pale de semèn an, kòman sa te pase, ou si gen yon eksperyans ke m panse ki te enpòtan pou m te pataje ansanm ake nou. Jodi a pa yon eksepsyon. Jodi a, m vle pou nou pale de fanmi. Kisa sa vle di mon non fanmi pou nou? Kisa fanmi reprezante pou nou? M ta renmen chak moun reponn mwen nan kòmantè oubyen an prive, kisa fanmi reprezante pou nou? Kisa mo fanmi nan vle di pou nou? Ben, m poze kesyon an konsa paske chak moun gen eksperyans ki diferan. Chak moun gen diferan eksperyans ak fanmi e chak moun gen yon lòt definisyon de fanmi. Pa egzanp, gen moun, sa k fanmi pou yo, se moun ki konprann yo, se moun ki ankouraje yo pou yo fè byen ou pou avanse nan lavi, ou moun ki toujou la pou yo lè yo bezwen, menm jan yo menm yo toujou la pou moun sa a lè moun nan nan bezwen. I gen moun tou, fanmi se, sa vle di se san, se moun ki fanmi, moun ki gen menm san ake nou. Moun nou gen menm gwoup san, nou soti nan menm fanmi, fanmi matènèl. Kesyon an senp. Kisa mo fanmi vle di pou ou? E ki eksperyans ke w fè ki fè w gen definisyon sa de kisa fanmi ye? Sa k fè m enterese fè ti pale sa ansanm ake nou, paske m reyalize anpil moun ki mete kòment, m p ap pale de an nou yonn aprann konn lòt, m ap pale de tout bagay an jeneral, paske m renmen swiv, m renmen obsève. Lè m obsève e moun sou social media yo, yo pa vrèman ka fè konvèsasyon. Yo pa vrèman, oubyen m pa konnen. Petèt ke yo ka fè konvèsasyon, yo chwazi pa fè konvèsasyon. Moun nan plis itilize emoji ke itilize mo, ou moun nan plis santi l alèz pou ekri w an prive ke i ekri an piblik. M pa konnen, petèt ke moun nan ka gen diferan rezon ki fè chwazi fè sa. Men, gwo pwen ke m reyalize, se ke i gen bann moun ki pa ka fè yon konvèsasyon. Men, ki pa gen anyen ladan. M panse sa ka amelyore si ou eseye, paske fè yon konvèsasyon se yon bagay ki enpòtan. Petèt ke kounye a ou ka pa reyalize sa, men si w ap travay, si w ap travay nan nenpòt kote pa bò isi, majorite travay yo ou gen pou w ap rankontre ansanm ak plizyè moun. E fò w ta prepare pou w fè konvèsasyon sa yo. Pou w pa santi ou awkward, pou w pa santi, ah, m jennen oubyen sa m ka di a ka, se pa sa m ta sipoze di, pawòl la ka mal tonbe. Men si w fè sa pli souvan, w ap konnen lè w pami moun, w ap konnen si yo envite w a yon zanmi, kijan pou ou adrese w a zanmi an, kijan zanmi an menm lè l adrese a ou, kijan ou pou adrese back a zanmi an. Tout sa yo enpòtan pou mwen. Poukisa tout sa yo enpòtan pou mwen? Tout moun ki te leve ansanm ake m ann Ayiti, o Kap Ayisyen, yo konnen ke paran ke nou te genyen, paran m, byen antandi, li pa t ap ka manman m non, paske manman m pa yon moun ki vrèman renmen bouche timoun, men akoz manman m pa te viv ann Ayiti, manman m te plis Ozetazini, moun ki te ann Ayiti, ki te responsab mwen yo, yo te plis fokis ke ou pote bon nòt lakay la, ke w pote bon nòt, ke w fè devwa e tou sa, e anke mwen pou m ka aprann konnen tèt an m oubyen konnen kijan pou m reyaji lè m an piblik oubyen lè m pami anpil moun, ki si m ka ouvè, like, ouvri yon konvèsasyon, kijan pou m ka adrese yon moun e tou sa. M pa te vrèman jwenn fòmasyon sa yo. Fòmasyon sa yo m ka di ke m jwenn, m aprann yo. Tout bagay sa yo m aprann yo mwen sèl. M aprann yo akoz de lekòl mwen ale pa bò isi. Byen ke anpil moun ki te konnen m ann Ayiti ka di ke yo pa te janm konnen ke m timid, petèt gen move jan. Petèt gen move jan, jan yo anplwaye la, yo pa t konnen si m pa konn pale anpil, oubyen si m te timid, oubyen si m pa te ka adrese yon konvèsasyon, e tou sa. Men se te pwoblèm m sa. Le pli souvan m rete pa pale, se paske m pa vle pou m awkward, m pa vle pou m di yon mo, epi pou mo a mal tonbe, paske m pa vrèman santi m alèz pou m pale an piblik. Men m vle sa chanje pou ou. Ou menm ki te leve tankou, ki te gon granmoun ki te vle sèlman pou fokis nan etid ou, pote bon nòt, ki bon. Fokis nan etid ou, pote bon nòt, bon. Men ou menm tou antanke moun, ou sipoze gen lòt entelijans ki devlope, ou sipoze gen lòt nolèj, ou sipoze ka pale lè ou devan moun, ou sipoze ka ouvri yon konvèsasyon, pa oblije tann ke se yon moun ki ouvri yon konvèsasyon ansanm ak ou. Men, m swete ke jodi a, ou chanje tout pati ke, ah, m pè ouvri yon konvèsasyon ak entèl, m pa wè kisa pou m di, sa m ta di la. Non. Paske, sa ki pi enpòtan, sa ki bon nan sa, se ke ou sipoze pwodui konfidans. Konfidans lan, ou sipoze pwodui. Se ou menm pou ki kreye. Kreye nan imajinasyon ou, kreye nan ou menm. Epi l ap vin tout bon. L ap vin real. Kreye konfidans lan, apre sa tout lòt bagay yo ap vin apre. Ah, m pè pale paske m pa vle m di yon bagay ki pa bon. Ok, ban m eseye pale. Si m di pa bon, li pa bon. Si m di bon, li bon. Konsa, w ap aprann konnen tèt ou, e konsa, w ap fini pa kite tout pè sa yo dèyè. Paske mwen k ap pale la, gen jan, gen seri de moun ke m ka still twouve si m ouvri yon konvèsasyon ansanm ak yo, konvèsasyon ka awkward, konvèsasyon ka pa byen tonbe. Paske m pa vrèman konnen ki sòt de konvèsasyon moun sa yo anvi fè oubyen ki jan de konvèsasyon k ap enterese yo. Sa vle di, lavi a se yon liv li ye, yon liv san fen. Men, li gen fen se lè nou mouri. So, nou aprann chak jou nan vi a. Pa rete bouche, pa limite tèt an nou. Se pou nou pa pè prezante tèt an nou nenpòt kote nou rive. Pa pè poze kesyon, pa pè ouvri yon konvèsasyon. Paske, petèt an Ayiti, m pa konnen, lè m te an Ayiti, granmoun yo pa te vrèman pouse m a sa. M kite Ayiti depi 2006, so anpil bagay chanje. Petèt an Ayiti, sa pa, it doesn't matter, li pa vrèman pòte ke ou ouvè, ke ou pa ouvè. Men isi a, li enpòtan. Paske prèske tout bagay gen pou wè ak fè konvèsasyon ansanm ak moun. E sitou ak pandemi ki gen kounye a. Bagay yo vin pi rèd. Byen ke ou pa wè moun nan fas a fas, menm jan, ou pa wè moun nan fas a fas menm jan ke lontan, men fò ou wè moun nan dèyè kamera a. E dèyè kamera still, y ap ka wè body language ou, y ap ka wè fason vizaj ou ye, fason ou prezante w, tout sa yo enpòtan. So, se tips sa m te gen pou nou jodi a. Premye bagay, pa itilize emoji pou Word. Ou ka itilize de twa. Mwen m itilize tou. Ou ka itilize de twa. Men, ekri. Fè fraz. Paske, n a siprann, pifò moun ki renmen itilize emoji, se moun ki pa vrèman konnen kijan pou yo ouvri yon konvèsasyon ou ki pa konnen kijan pou yo adrese yon moun. Oubyen si moun nan adrese yo, yo pa wè kijan pou yo reponn. E si m manti, n a fè m konnen anba kòmant yo. Paske gen anpil moun ki panse ke, gen anpil moun yo jis lazy, yo voye emoji a. Men majorite moun se paske yo pa konnen kijan pou yo reponn. Oubyen yo pa ta vle reponn pou sa pa soti byen. Epi tou, pa ba tèt ou pwoblèm pou moun k ap jije si w pa ekri yon bagay byen. Pa gon moun ki fèt konnen. Nou aprann. Nou aprann lekòl, nou aprann lakay an nou, nou aprann de sosyete a, nou aprann de anpil kote. Byen ke se pa tout ki bon pou nou, men nou aprann. Menm sosyete a ki ka ap kritike w, li tou li pa konnen tout bagay. Pa gen kenn moun ki konn tout bagay. Pa gen kenn moun ki fèt ake tout bagay byen prepare. ou sipoze dispoze w, ou sipoze mete gason sou ou, mete fanm sou ou, pou w ka aprann, pou w ka reprezante tèt ou, pou w ka reprezante peyi w, pou w ka reprezante sa w ta vle reprezante a. Sispann mete emoji sèlman anba comment. Ekri. Menm si se 2 mo ou 3. Jiska 4. Ekri. Epi w ap wè kijan sa bon pou ou, menm jan pou mwen. Epi gen, tankou ki tip de moun ke ou konsidere kòm fanmi? Èske se sèlman fanmi san oubyen moun, zanmi ke w rankontre ki vin zanmi, ki vin tounen fanmi? Oubyen kisa dirèkteman ki fanmi pou ou? Bon, m ta swete ke nou kontan ak konvèsasyon sa e nou reponn kesyon sa. Paske li vrèman enpòtan pou mwen pou m tande repons an nou. E pa enkyete nou, ke nou ekri an prive, ke nou ekri nan an piblik, byen ke m prefere piblik la. Poukisa m prefere piblik la? Paske sa m ap fè a, se pou nou li ye, se pou tout moun li ye. Imajine ou menm ki gen pwoblèm ou pè pale an piblik, m panse se pi bon moman pou kòmanse fè sa anba kòment lan. Apre sa w ap fini pa alèz pale an piblik. Epi tou, pa bezwen pè si sa w ap di a pa bon. Pa gen bagay konsa, jan m di w la, nou aprann chak jou. Epi tou, kisa k pa bon? Chak moun gen yon konpreyansyon diferan, chak moun gen yon edikasyon diferan. Sa w ka panse k pa bon an, li ka se li ki bon. Ekri nan seksyon kòment lan, fè m konnen. Kisa ki rele fanmi pou ou? Plis. Ekri se yon bon bagay. Menm jan ak lire. Pa chita itilize bann emoji pou eksplike yon bagay ou vle di. Jis ekri fraz la. Ekri mo a. Konsa, w ap vin adapte w a pale, a fè yon konvèsasyon. Ou ka pa kwè m kounye a, men pita w ap kwè m, paske sa gen anpil pou wè ak moun ki pa renmen fè konvèsasyon, yo plis renmen itilize emoji. E m konnen, ya, nou dwa prale nan social media an pou nou di, eh, ou menm tou itilize. Wi, m itilize. Men kwè m, m itilize fraz plis ke itilize emoji. Kote m ka itilize emoji plis? Petèt si moun nan ap pale yon lang ke m pa pale. Petèt. E sa, se si m pa gen tan. Paske si m gen tan, m ap prale nan Google. M ap chèche konnen sa moun nan di m nan. Menm si m ta bay mo a pa fin kòrèk, m ap voye repons lan bay kanmenm. Ebyen dakò, m ta swete m pa te pran twòp tan nou. M kontan fè ti konvèsasyon sa ansanm ake nou. Se te Youseline. An nou youn aprann konn lòt. Ke nou pase yon bon jounen. Babay.